Oh, apa l 10 è, sa k ap pase m konsa? 6 è m poko manje. M al kot nèg yo, wi. Wè, Father G Sonson, Father G Sonson. An, ban m al kot Father G, Father G toujou gen ti bagay nan men. Sa va Father G? Jan grangou la. Bon, m rive bò misye a. Kote m ou te vin la menm? Yo, Father G. Wè men. Wè, api pou m vin bò la m ap ri men. Paske m vin bò nan sere zaboka men. M tèlman Ah men, e pa kesyon de sere men. Sa pa rele sere men. Bon, kote m ka mete l, m ka moutre w li tou. Wè la, li fè 4 tranch la. 4 tranch lan, se manman m k al nan mache a la, l achte yon bagay, li kite pou m fè l fè 4 tranch. 4 tranch lan, youn pou li, youn pou mari l, youn pou ti sè m nan, youn pou gran frè m nan. Wè mwen menm, menm espwa grenn nan m pa genyen, m pa bezwen di w anyen. Ou pa ka fè m fè 2 tranch men, m tèlman grangou la men. 2 tranch? Ban m moutre w bagay, ban m moutre w bagay, ban m moutre w bagay, wè. Gade, gade, gade nou, wè. 10 Sa vle di tout 10 yo menm longè. Kidonk m pa ka fè anyen pou mwen, mwen m grangou tou baz. Gwo tou m ap pale ti tou. E kon ap peyi anyen menm. An e konsa Father G. Ah monchè men. Ebyen ok m ale men. Kouraj baz, m pap ka fè anyen pou ou monchè men. Tan sistèm ayisyen sa yo visye. A di sa m pral manje la, li panse m pral ba l ladann. Se Zaboka genlè pa menm. Misye dwòl li menm. Misye dwòl anpil li papa, a mò. Pa menm pran kont moun. Se ayisyen oh. Sak gen la menm? Ou grangou la menm. Tèlman grangou la menm, bay menm mwen m pa ka konprann mwen menm. Wè sa map manje la baz. Li tou pwazonnen. Lè w wè m la m tou mouri. Wè map fin manje la map tou al pran tchèkè m. A monchè fò ta ban m yon ti bout ladann menm. Kòman pou m ba w a? Paske mwen m pa pran nan pwazon. Kòman ou pa pran nan pwazon an? Mwen a pwazon nou vre nan menm gode. Pa vre? Wè pou kontinye souri pa bliye like, pataje, abòne. Kite yon gwo bout kòmantè. Father G the best.